Hey guys, I hope you're fine today. And I think you have a great night and we're gonna have a nice morning. So I'm here today to tell you, do not give up. Even things happen bad, even you see things like end up like sad, keep it up. Do not, do not, do not give up. Because if you give up, who's gonna do the job for you? And then I'm also here to tell you, do not let anybody the opportunity to take your smile away. Do not give anybody that chance to take your smile away. All right? So, and you know, for Mother's Day, everywhere is like so flowery. There's a lot of stuff. There's gift. All the stores are packed, and then like everything being sold out. But imagine today is Father's Day. Imagine the Father's Day. I don't think they take the Father's Day like seriously. They just do it just like to make sure they make the male like happy. It's just like to make sure that, oh, you don't get jealous, and then you end up like to clear your mind. Oh, okay, there's Mother's Day, there's Father's Day. So, but there's thing, they don't take it seriously. You wake up, it's like a normal day, it's like a regular day. There's nothing, nothing important. There's no flower, no balloons, nothing. Yo pa pran Father's Day, yo pa pran fèt dè pè a o serye. Moun sa yo, m pa konprann yo. Lè fèt dè mè, yo mande pou bay kado, yo mande pou bay flè, yo mande pou des. M ap pale pou nou, mesye. M pou nou jodi a. Yo mande pou bay flè, yo mande pou nou sesi, yo pa ba nou love, yo pa ba nou anyen, yo pa bezwen kè. Tankou nou menm lè Father's Day, lè Mother's Day, nou leve, gade, n ap chache sipriz, n ap chache this, n ap chache that. Epi, gade, ban m di w pawòl, lajan nan pòch nou pa ka rete paske nou toujou dèyè bagay, chache bagay ki pi chè a pou nou ka ofri medam yo. E li toujou end up kòmsi, oh, happy, pase yon bòn nwi, pase yon bòn jounen, nou fè manje, nou mennen nan restoran, nou fè this, nou fè that. Nou pran jou off yo. Men lè Father's Day la, m pa konprann. Yo pa pran jou off. Yo still ap fè menm bagay yo, gade lari a, lari a blanch, pa gen anyen serye. Kòmsi ou pase nan store a, pa gen yon pil flè, pa gen okenn balloon, pa gen yon pil bagay. So just Father's Day. Last time I been there, there's a shop, l ap vann lwil, lwil machin avèk kle wou, oh, gift for Father's Day. Hey, are you serious, guys? Is that serious? Ban m di nou bon. Gason gen san. Menm jan fanm nan gen san tou. Jan m te di talè a la, pa kite pèsòn pran souri w pou l fè kòmsi w pase yon movèz jounen. Men bagay sa li entrige m, li entrige m. So, happy Father's Day, guys. Happy Father's Day to my dad. Happy Father's Day to me. Happy Father's Day to, like, all the men in the world. All the guys. Even you have a kid, even you don't have it. You're a male. You will end up, even you can have a baby or you cannot, but you still, you can adopt one, you can do whatever you want. So you have niece, you have a nephew, so you a father. Either way, and you take care of your girlfriend, your wife, your mother. So you a male. So happy Father's Day. Bòn fèt dè pè a tout moun ki Etazini, e bòn fèt dè pè tou a tout moun ki Ayiti, Sendomeng, ki an Frans, Kanada, tout kote nan mond lan. Bòn fèt dè pè. Ban m di nou pawòl. Medam kounya, fè mesye yo plezi tou. M konprann n ap jere nou nan kòmansman mwa bagay sa yo, nou prale, n ap jere bil, n ap jere timoun, n ap jere des, men ban m di nou pawòl. Ba mesye yo yon ti tan tou. Fè kè yo kontan. Fè yo santi y ap viv. Fè yo santi kòmsi yo moun tou. Paske yo fè sakrifis tou. Yo leve, y al travay. Y al, gade, yo bourike. Fò yo chache kote lamanjay la ye. Fò yo rantre ak kòb la. Ni pou peye bil, fò yo rantre ak kòb la. Ni pou ou menm pou ka pran swen tèt ou, fò yo rantre ak kòb la. Pou al fè zong ou, pou al fè se, pou al fè this, pou al fè that. Even yo pa lonje l ba ou, yo mete l nan account lan. Fò yo rantre ak kòb la. Pou yo fè tout bagay, yo fè tout sakrifis, yo leve bonè, yo dòmi ta. Gade, y ap veye, sekirite, pwoteksyon. Kou yon bagay rive nou, nou mèt yon ti spider, nou yon ti arenye. Oh, e mezanmi, kot gason gen nan kay la? Ok. Men, lè pou n cherish yo a, grenn jou sa yo gen kòm Father's Day la, ba yo ti tan. Bè fè bèl ti manje pou yo, fè ti bè woti, ti salad ris. Ayisyen m ye mwen. Fè ti salad ris, fè tout ti bagay pou yo. Ok? Asire ke y ap manje byen. E yo dòmi byen, chanje tout ti bagay yo genyen kòmsi sèvyèt, kòmsi fè yo met, ba yon ti lanmou. M konnen gen nan nou ki ba anpil lanmou. M konnen gen nan nou tou ki kòmsi ki gate mesye yo. Men an menm tan, grenn jodi an tou, montre lòt moun yo, fè lòt moun yo jalou. Pa rapò a sa n ap fè pou mari nou, oubyen pou mennaj nou, oubyen pou papa nou, oubyen pou yon gason nan fanmi, tonton nou, oubyen moun ki adopte nou, m pa bezwen konnen. Men se yon gason li ye. Alright? So you know what it is. It's Benji Perrot, chilling in the yard. You know everything you need about media, entertainment stuff, like photo, videos. There's no way around to go. It's only Diplo Branding Services. 321-947-7498. 321-947-7498. And if you need to rent stuff like table, clothes, like chair and all that stuff like for party, there's no way around. It's Varalicious. It's the same number, 321-947-7498. 321-947-7498. And then don't forget that if you are in Haiti and then you need your car service, so there's no way around. It's Daniel Garage. Daniel Garage is located in like Delmas, Delmas 75, Delmas 75, zanmi. Si w bezwen nimewo a, kontakte nou nan 321-947-7498, 321-947-7498, 321 947 74 98. 321 947 74 98. Apre sa, nou gen Diplo Cash pou tout moun k ap voye minit bay fanmi yo Ayiti, minit Digicel, minit Natcom, minit moun Sendomeng yo, Claro, oubyen lòt kote, oubyen lòt konpayi Altice, whatever sa li ye a, Chili, Brezil, an Meksik, e tout lòt kote yo mete minit yo. Pa neglije rele Diplo Cash nan 321 947 74 98. 321 947 74 98. Diplo Branding Services is the one, the best. Let's create memory together.